Bonjou e bonswa entènèt. Sa depan de lè wap gade videyo a. Prezidan Rus la ki se Vladimir Putin, li anonse li jwenn e yon vaksen pou kowonaviris la. Vaksen sa a, e li di se yon vaksen ki vrèman bon. Èske se vre? E se tout e jan de enfòmasyon sa yo nou pwale devlope pou ou talè konsa. Vladimir Putin anonse li jwenn yon vaksen pou kowonaviris la. Semèn ki sot pase a, Lawousi fini fè tout tès li yo, tout moun ki te malad avèk kowonaviris yo geri. Li menm fè vaksinen pitit li pou l kapab montre ke vaksen an vrèman bon. Vladimir Putin di y ap prepare vaksen pou yo ka vaksinen popilasyon an nan mwa oktòb la. 20 peyi deja ap prepare pou yo fè kòmand 1 milya dòz nan vaksen Rousi a. Etazini, Almay administre anons Vladimir Putin nan. Vaksen an devlope nan vil Gamaleya. Se minis sante a ki valide vaksen an nan Lawousi. E li genyen 3 endistri k ap pwodui vaksen tout moun ki gripe ap bezwen Vladimir Putin avèk